Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Se toujou yon plezi pou nou vin pataje bèl ti videyo ki vrèman enteresan avèk ou menm. Byenvini sou chanèl Android Buds lan. Jodi a nou pote yon nouvo tutoriel pou ou, se kòman ou kapab aprann enfòmatik sou telefòn ou menm. Ok. W ap jis moute sou Play Store. Epi, w ap annik moute nan ba de rechèch, w ap make aprann. Aprann enfòmatik. Ok. Aprann enfòmatik. Sorry. Ok, pandan ou voye l ale konsa, w ap jis wè yo parèt konsa devan, w ap klike sou premye a. Epi w ap peze enstale. So, sa k fè m pa ka peze enstale, se paske m deja gen aplikasyon an. Men ou menm ki poko gen aplikasyon an, w ap jis peze enstale. Ok. So, w ap peze open, apre li fin enstale. Ouvrir. Ok. So, aplikasyon an parèt konsa devan. W ap jis klike sou plus tard. Donk, pandan aplikasyon an fin parèt devan konsa, so, gen plizyè bagay nan aplikasyon an. M ap jis eksplike w yo. Gen kou. Gen quiz. Gen kou, liv, pwofil. Ok. N ap kòmanse nan pwofil la. Jis pwofil la, ou wè l make debutant 1, nivo 1. So, m se yon debutant nan aplikasyon an. Sa vle di m poko jwe, m poko konnen anyen nan li. Ok. So, sa vle di m poko fè okenn reyaksyon nan aplikasyon an. So, pou kòmanse, w ap jis antre nan kou an. Ok. Pandan ke ou nan kou an, sa yo diferan kou ki genyen nan aplikasyon. Tout sa yo nèt se kou. Tout sa yo nèt se kou. Ok. So, n ap kòmanse nan premye a. Ok. Premye an se kou de baz. Sa vle di la, w ap klike. Epi w ap wè l ba w definisyon, enfòmatik. W ap wè l ba w pèsonalite. Yon pakèt lòt bagay ankò. Jis tout sa yo se pou w kapab li yo, pran tan w pou li yo. E si w ka kenbe yo, li t ap pi mye. Epi tout sa yo nèt se kou. Apre sa, ou pral nan liv. Tout sa yo nèt, nèt, nèt. Ou wè gen enfòmatik. Tout sa yo nèt se liv. La ankò, se lè ou fin konnen yo, epi w al nan kiz, epi w al resite. Pa egzanp, si m pran kiz entènèt 1, epi w ap wè l parèt, w ap peze wi, epi pandan ou fin peze wi, tankou yo di w, c'est le plus grand réseau informatique sur la terre. So, mwen deja konnen kesyon an deja, m pa bezwen fin li tout, m ap jis chwazi entènèt. Ok, ou wè, m gen, pandan se tan m chwazi entènèt, paske m te gentan genyen l deja, so, m konnen repons lan deja, m jis pran l, men ou menm, ou oblije li l pou konnen repons lan tou pou pran l. Apre sa, tout sa yo nèt, sa vle di se egzamen ou pral pase, jis pou rive nan lòt nivo yo. Ou pral nan nivo 2, 3, 4, et cetera. Tout sa yo nèt, se nivo. So, nou pa anvi fè videyo a twò long. Jis nou kite w pou yon pwochèn videyo. Si w pa abòne avèk chanèl sa, se te pi gwo mal ou te ka fè tèt ou. E ou pa konn si se pa dènye fwa ou tonbe sou yon chanèl konsa. Jis abòne pou pa pèdi pwochèn videyo nou pral lage yo. Bòn joune, sa pral depann de lè ou t ap gade videyo a, ou bòn sware, ou bòn aprèmidi.